Ok. Pou m mande lanmò pou ou. Se fò w di yon bagay sou mwen anvan pou m mande lanmò pou ou. Ban m di w yon bagay Tati Vovo. Menm masisi yo di misye bat kò l twòp wi cheri. Gen anpil mesaj. Mwen konnen yo pa renmen l, paske li vini isit li fè efò anvan yo. Masisi yo, m pa pale de gason non. M konprann yo pa renmen l, yo pa renmen l. Se renmen yo pa renmen l. Antoulèka m mande w padon, m mande w padon. M mete tèt ajenou pou m niche pou yo kole ko, m mande w padon, m mande w padon. Se yo pa renmen l, yo jalou pou li. Se jalou yo jalou koloko. Ou konnen moun ki rayi, ou wè kijan y ap siyen petisyon an. Kiyès ki pa jalou de Kendji ki vin la, ki pa menm gon bon djòb menm, ki pa janm al lekòl, ki just chita sou TikTok? M konprann ou, tout sa w di m konprann ou. M mande w padon. Men kot jalouzi a ye la cheri? On moun ki pa janm al travay. Jalouzi a, men jalouzi a. Yo wè l achte ti kay la, yo wè l ap. E pa vre, e pa vre. Se jalouzi yo rayi, se jalouzi. Te kwè se menm moun sa yo l ap pwomèt lanmò a. Se menm pèp ayisyen an. Tande, keloke, keloke papa m, papa m, m konnen pou m mande lanmò pou ou, fò w anmède m anvan, m pa ka rete pou m ap mande lanmò pou ou non. Keloke, m mande w aswè a, m mande w padon, m ap niche pye w. M'en m ap niche pye w, piga w fè sa. Piga w fè sa. Manman l an Ayiti, pitit li an Ayiti. Pou l ap voye si nou fè, m konnen depi w di w ap fè l. Li pa t konn sa, e mwen pou pran pitye pou li, èske l pa konnen ke l gen manman l avèk pitit li an Ayiti? M konnen, m konnen w ap fè l. Depi sou Facebook m konn kiyès ou ye. Menm tande misye ap mande nimewo m, l ap mande non m, tan li pral atake fanmi m, ou pa ka bann moun ki fèb bò isit la la. Kijan l ap al fè atake fanmi w nan? Ki kote? Ki kote? Se pa vre, se.